Seigneur Dieu éternel, tout-puissant, Dieu d'amour, Dieu de miséricorde. Nou vin di ou mèsi, Senyè, pou gras ou, pou byenfè ou yo. Mèsi pou chans ke ou ban nou, Senyè, nou ankò vivan. Se nou menm ki sou pye, se nou menm ki adwat e agoch n ap viv. Jodi an nou di w mèsi. Paske gen anpil ki pa gen chans, Senyè, pou yo kote nou menm nou ye jodi an. Pou yo jwi sa nou menm n ap jwi jodi an. Mèsi. Nou remèt ba ou kominote a, Senyè, alelouya. K ap mache, k ap chèche, ki bezwen ou, Senyè, pli ke avan. Nou mande w tanpri, souple, Papa, fè gras a kominote nou. San oubliye Ayiti, Senyè, k ap pase yon travè, yon kalvè, alelouya. Timoun pa ka al lekòl, yo pa ka manje, yo pa ka sot nan lari. Apremidi sa, Senyè, nou konnen se ou menm sèl ki kapab fè yon aparisyon nan peyi Dayiti pou nou. Men si nou ta sèlman di w peyi Dayiti, epi kote n ap viv isit Ozetazini, nou pa ta di w fè yon koudèy pou nou, e di yon bagay, fè yon bagay pou nou, ebyen nou ta mouri vivan pou nou ta di n ap viv san pwoblèm bò isit. Men non, Senyè, nou pa san pwoblèm. Lè nou gade nan politik Ozetazini, nou wè ke batay, ke youn ap tire sou lòt, youn ap pale sou lòt, e youn ap degize lòt, youn ap derespekte lòt. Men, Senyè, nou vin reyalize, alelouya, se nan ou menm ki gen lavi, lapè ki p ap janm fini an, lanmou. Paske ou mete nou, ou mande nou pou nou viv ansanm. Dans le psaume 34, Senyè, nou p ap bliye pou nou di, ou mande nou pou nou viv byen a moun. Fè tout sa nou kapab pou nou viv byen a tout moun. E ou di, Senyè, alelouya, sa ou rezève pou nou an, pou moun pa w yo. Ki moun pou yo ye? Moun ki moun pa w yo, se moun k ap chèche pwoteksyon nan men w. Se moun ki gen krent pou ou. Se sa ou mande nou. Epi ou di, lè ou va ban nou, lè nou va gen krentif pou ou, lè n a rete, alelouya, nan lavi ou mande nou an, nou p ap manke anyen. Moun rich konn manke manje. Oh, alelouya. Yo konn ret grangou. Men di, ou di, Senyè, alelouya, moun ki gen krentif pou ou p ap manke anyen. Se sa n ap rejwi jodi an. Se sa n ap mande w jodi an, pou nou pran kouraj, alelouya, pou nou rete sipòte. Paske se sa Sòm 34 di nou, wi. Nou vle medite sou Sòm 34 toujou, Senyè. Kote ou di pou moun k ap pase tray yo, moun ki nan tray yo, se pou yo fè kè yo kontan, paske ou p ap lage nou, ou p ap kite yo, w ap delivre yo, w ap mete yo sou wout kote yo merite pou yo ye a. Nou mande w tanpri, Senyè, ou menm ki Bondye nou, ou menm ki konn fè tout bagay, ou menm ki p ap mande konsèy a pèsonn, nou mande w tanpri, Senyè, fè nou gras yon jou, yon jou, yon jou, nou va temwaye pou nou kapab jwenn lavi ki p ap janm fini an. Frè m ak sè m yo, mwen ankouraje w aprèmidi an. Senyè a mande w pou gen krentif pou li. Li mande se sèl jan pou w jwenn sa w gen bezwen. Moun tankou w k ap viv pou Kris, san pè, san krent, li rezève anpil bèl bagay, bon bagay, ou p ap manke anyen. Tout sa ou wè nou manke jodi an, se paske nou pa fè wout la dwat. Se paske nou pa rete la nan Kris. Se paske nou toujou ap pran chans. Nou toujou ap mache sou kote. Nou toujou al tyeke. zanmi, ansyen zanmi, kondisip. Epi se pa la sa w bezwen an ye. Jodi an m vini pou m di w, sa w ap chèche a, li nan men Kris. Se la pou w jwenn li. M ankouraje w. Kite vi deyò a, kite sa k ap pase yo. Nou pa di w pou pa fè, pa al travay, pa, men, ale. Men se pou yon lòt moun. Se pou tout moun wè nan ou menm, nan konpòteman w, ou se youn ki pou Kris. Pou yo wè nan konpòteman w, ou se yon moun k ap chèche pwoteksyon nan men Lesenyè. E ou p ap pèdi l, byeneme, paske Senyè a di, li p ap kondane moun k ap chèche pwoteksyon bò kote l. Alò m ankouraje w, pwoblèm ou an, vini avè l. Rele Jezi. Rele Jezi. Rele Jezi, li p ap kite w nan sa w ye a. Vini non. Tounen vin jwenn Jezi. Ou eseye deja. A laj ke w ye a. Ou fè anpil eksperyans deja nan lavi. Bagay yo pa mache non. On sèl bagay mwen di w jodi an. Tounen vin jwenn Jezi. Ou va wè bagay yo ap chanje. An nou viv youn a lòt. Pa bliye Lesenyè mande w, mande nou pou nou viv youn a lòt. Pou nou fè tout sa n kapab pou nou viv byen youn a lòt, a tout moun. E li met tèt nou ansanm. Rele l. Paske depi nou mete nou ansanm, li di se la wi li vin rankontre nou. Moun ki dakò, k ap priye ansanm, k ap pataje la pawòl de Dye ansanm. Senyè a di l ap la avè nou, li p ap janm kite nou. Pa bliye Jedeyon te di l pa t kapab. Jedeyon te di m se yon ti krebete devan nasyon sa a, devan pèp sa a. Men Senyè a te di Jedeyon, ou prale, men m ap la avè w. Kèlkeswa sa w ap travèse nan tan sa a jodi an, nan moman sa a, isit kon Ayiti, m di w konsa, Senyè a di w, ou mèt avanse vin jwenn li. Ou mèt tounen vin jwenn li, l ap la avè w. Wi, Senyè a konnen ou gen pou pase tray nan wout la, difikilte yo toujou la. Men m envite w jodi a, aprèmidi sa a, pou vin jwenn Jezi. Ou pa wè bagay yo ap chanje. Se lè pou nou priye. Se tan pou nou rele Kris. N ap di lontan, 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 nou tande Jezi Kris gen pou retounen. L ap retounen kanmenm. Men l ap tann mwen menm avè w pou nou fè sèl, pou nou fè yon sèl nan li, pou nou mete nou dakò, pou nou padone youn a lòt, pou nou kontan youn a lòt, pou nou renmen youn a lòt, pou nou asepte youn a lòt. Konsa, nou va jwenn lanmou Kris la rezève pou nou an, epi nou va delivre, nou va temwaye e nou va mache al chèche lòt yo. Paske se dyòb sa Lesenyè mande nou pou nou fè. Lè nou fin jwenn li, li menm sa l fè, li voye nou, li di nou ale, ale di yo, ale di m ap vini, ale di se nan mwen menm ki gen lavi. Aprè midi an, frè m ak sè m yo, pitit fi, pitit gason mwen yo, Jezi Kris ap retounen, tounen vin jwenn li. Jezi beni w, li gade w, li pwoteje w. Ke lapè Bondye bay la kouvri w. Se pou l lave w, se pou l pirifye w, se pou l fè w pran konsyans moun ou pa ka tolere a, moun ou pa ka gade nan je a, moun ou pa renmen an, moun k ap fè w kriye toutan. M vini jodi an pou m di w konsa, gen yon jou dlo nan je w la genyen pou l sispann. W ap sispann kriye. Kan ou va remèt tout bagay yo, tout chaj ou yo, tout sa ou pa ka sipòte yo, remèt yo bay Kris. Remèt li yo, w ap wè tout bagay ap vin byen pou ou. Sa w ap mande a, w ap jwenn li. Men se Lesenyè pou mande l, se li pou bò kote l pou rete. Fè sa, ou va wè laglwa de Dye. Ankouraje w. Paske pa gen fado ke Sovè w la pa ka pote. Pa gen tristès li pa gen tou. Malgre jou yo ka bay lajwa ou tristès. Jezi la pou toujou. Jezi la pou toujou. Jezi la pou toujou. W ap mache san sekou. W ap mache ou pa jwenn pèsonn pou ede w. Wout yo difisil. Nan pwomès Bondye, li di w, asirans ke l ba ou, yon jou ou va wè l la avè w, paske l la pou toujou. Nanpwen fado li pa kapab pote. Alon bon Jezi nou gen. Nanpwen tristès li pa gen tou. Malgre tout sa w wè k ap pase w yo, k ap fè w kriye toutan yo, Jezi, li la pou toujou, li p ap kite w, l ap avè w. Alò m ankouraje w, vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn li. Jezi beni w. Se ti konsèy sa a m te pote pou ou. Se mo dankourajman sa a m te pote pou ou, pou m di w konsa, pandan jou yo ap bay lajwa, tristès, kè poze, kè kontan, epi kè sote a, mwen di w konsa, Jezi la pou toujou. Jezi beni w. Jezi gade w. Jezi pale avè w. E pale avè l. L ap tande priyè nou yo.